Hey fanmi YouTube mwen yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Devine kisa m pral fè la? Nou p ap janm konnen. Ok, men kisa m pral fè. Mwen pral prank yon gwo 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 bout aktris Bondye p ap janm lage m bay, ki rele Lovely. Li di konsa pa gen moun ki ka prank li. Chak jou l ap fè diskisyon avè mwen, pa gen moun ki ka prank li. Kòmsi l fèt an fè. Ebyen, men kisa m pral fè? Aprè, mwen menm avè l t ap pale de yon bagay ki vrèman enpòtan. Epi, men li t ap diskite an favè m. Kounye a, men kisa m pral di? M pral di ke li te pran pòz li te an favè m, epoutan se plas pa l li t ap chèche. Beng, beng, beng. Ok, sa m ta fè la? Si m met kamera la, ou kwè l ap sispèk? Non, nan tounaj nou vini, l p ap sispèk. Kamera toujou la. Wi. Lè ou pa wè kamera fini, l p ap sispèk. Non. N ap depoze kamera epi ou pral rele l, w ap vin avè l. Pou l pa sispèk anyen, pandan m chita la, m ap di w ap di m, al abiye pou tounaj la. Ok, ok, ok. M ap reyisi. M ap reyisi nan ti tèt prank sa. Bon, mwen, si m chita la konsa. Si m chita la konsa. Fò m panche kamera pou l pa wè. Si m chita la konsa. Wi, timoun. M pral dèyè. M pral dèyè l la. Li chita la e li chita lòt bò an kote n ap pran imaj lan. M pral chèche l, m ap vin avè l. Lè m vin avè l, n ap chita la, ok? Bing, bing, bing. Kouzen. Kouzen, kouzen, kouzen madanm mwen. Mari madanm mwen. Kriminèl. Sèl kouzen. M bay depi aprè sa. Bay grèf la? Non. Oh, bon, telefòn mwen. Menm lè m pa mete. Non. M p ap mete l ankò. Ou mete l, men ou pa t gen rezon pou voye l ban mwen. Non, m te bezwen pou m te pale avè w, men. M ap vini! M pa mete. Konnen m pa twò pase m depi aprè. M pa fin kwè non, men yo pou m verite. Ou wè lè w te fin pale avèk Charles la? A wè sa m te di w, men kisa l di m, men kisa l di m. Konnen li di m konsa. Ou kwè m dwe pale? Li di m konsa, ale, fò m ka di w. E li di m menm fò chita la fò m ka di w. Ouff. Sa ki koze a non pitit? Kisa l di w? Li di w m di l yon bagay ki depase oubyen m pa konnen? M kwè si w te di l vre ou ka konprann sa m vle pale a, menm lè m pa di w kisa. M pa vrèman konn de kisa. Paske m pa konnen ke m di Charles anyen ki depase. Bon aprè m te fin pale avè l la, yè oubyen avan yè m te achte papye a? Avan yè. Ou sonje jou m t al, ou pa t konnen jou m t al achte malèt la? avèk makomè m. M te wè l kote m al achte pate a, kote dam nan. Pandan nou prale, m di, m te gen yon monnen nan machin nan, m pase avèk Janice, m t al nan mache a, m t al achte yon pate, m kontre avè l. Kounye a l di, ou fin jwe wòl ou t ap jwe a? M di, ki wòl? Kounye a l di m konsa, o, kot sa la ou te bezwen al di a di m bagay la? M di, m pa t al di l anyen non, jan w te di m li an konsa, m di li, m di pandan m ap pale, a, m ap pale avè w konsa, a, m ap pale, wi, pandan m ap pale avè w konsa, a di m tande m di Chal, men genlè l tande m di Chal la, l te dèyè pòt la, l t ap vin kote m. Epi m esplike l, epi l tou ret kanpe. Kounye a m di, ebyen sa lè l mande m, m oblije m ba l verite, men m pa di Joel anyen. Kounye a l ap vin esplike m. Kounye a li di, e poukisa w pale de bagay kay la? M di se pa kite, pa bliye sa w ap di non, kite m fin pale. L di e bagay kay la. M di konsa mwen menm, m di Adeline pa renmen pale m de bagay kay. M di sa k fè m pale de bagay kay la avè w? Se paske se ou menm, m di mwen avèk Adeline nou te alèz anpil, nou pa alèz menm jan ankò, gen bagay li pa eksplike m, bagay kay sa, e pa li menm ki vin, li pa vin de bagay kay avè m. Se mwen menm sa k fè m pale de sa avè w paske yon lè, pandan m ap pale avè w, ou di m konsa, lè Adeline sot Sendomeng, w ap fè l al moute nan kay ou a la. Li di a no jou kay mwen an toujou la, kay la toujou la, kay la m pa fèmen l, m pa bagay li tonbe al eksplike m yon pakèt bagay, yon pakèt, yon pakèt bagay, jiskaske mwen m ap fè l wè kèk rezon. Kounye a ou mèt fin di sa w ap di a, mwen m a di w ki rezon m te fè l wè. Li di m konsa, ou pran pòz se an favè m ke w ap pale. E poutan. Konn se moun li wè, ou poko fin di sa w ap di a la, m ka gaye sou li wi. Ebyen w ap tann sa m ap di a. Men fin di, lage koze a. Lè m pale pou m pale konsa, nik lage sa moun nan di a li. Ou wè, m regrèt anpil m te fè bagay sa wi, m te ouvè bouch mwen nan bagay sa. Sa vle di ke m pa yon moun tankou si m alèz avèk yon moun, pou m kenbe l nan kè. Wi, di m non kisa w di la. Pou m kenbe l nan kè. Chay di m konsa ke w ap pran pòz se pou mwen w ap pale, se dlo w ap vide antre nou menm, jis pou mete lapè, e poutan se dife w ap mete jis pou w ka pran plas mwen. Epi m pa santi m alèz la. Li voye mesaj ban mwen. Li menm ou prale la? Wi. Monchè m nan pale anpil. Wè, se, ey! Ou toujou ka rekòde? L ap esplike m yon pakèt bagay. Okontrè, m pa vin mete dlo tankou dlo nan diven bagay paske lè ou menm avèk Charles te renmen m pa t konnen. M pa antre nan bagay relasyon. Konn de bagay l ap pale, l ap pale m, li vin ap pale m de bagay blan. Mwen menm k ap, bon, Jezi, Bondye fè, Bondye fè Janice, Bondye fè Janice te la. Lilou, konbyen minit li ye? 613 megabay wi. Donk volume. Non li pap ka ale sou WhatsApp non, voye l sou bagay. Bondye fè Janice te la devan tout moun nan lari an m ap pale. Li chak vin ap pale m. Li di men sa, men sa l te pare pou fè pou mwen, sa l te pare fè pou ou. Kite m fin pale, kite m fin. Wè la m gentan nève anpil. Non, pale. Ban m al dèyè telefòn mwen. Non, non, vini, vini. Tann mwen. Ou ka panse se manti m ap bay. Non, ou mèt vini, vini, vini. Apre ou a pran telefòn. Prele telefòn ou an, telefòn mwen. Rele w t ap rele m? Wi, wi, m t ap rele w, wi. M t ap rele w. Men, jis sa. Kite m fin pale, wi. Talè, sa pa bezwen rive jiske la, ok? Non, m ap rele, se tande m ap di m ap rele. M pa nan bagay zen. Paske mwen menm, si m te bezwen, si m te bezwen Charles, a di m te poze tande m, gen bagay li pa di, si m te bezwen Charles, mwen menm avèk Charles nou t ap di sa. Premyèman, Ok, ok, ok. Kite m fin pale. Wè la, wè, m santi m pou m ta santi m byen la fò m ta pale tout de tout. Talè, talè, talè. Paske Charles la, li fèzè anpil, anpil antanke gason. Talè, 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 lè mwen k ap pale avè w. Se pa mwen k ap pale avè w. Charles fèzè anpil. Se jis, se jis, men ki konvèsasyon m t ap fè avè l. M regrèt anpil. M regrèt anpil. M ka poze w kesyon? M ka poze w kesyon? Non, fò m di w kisa. Talè, m ka poze w kesyon? M kwè w te di moun pa ka janm prank ou. Hein? M kwè w te di moun pa ka janm prank ou. Sa pa prank, sa pa yon prank. M kwè te di m pa ka janm kwè. M pa kwè ladan. M pa kwè ladan. Li pa yon prank? M pa kwè nan bagay. Li pa yon prank? M pa kwè, m pa kwè ladan. Li pa yon prank? M pa kwè ladan. Li pa yon prank? M pa kwè ladan. Li pa yon prank? Li pa yon prank? Li pa yon prank? Vin gade nan kamera pou wè. Li pa yon prank? Li pa yon prank? Vini, vini. Lage m ap vin. Boy, boy, lage m. Lage m. Manti, manti, manti. Manti. Boy, vini la. Vini la, Lage m. Lage m. Oh, moun pa ka prank li. Mwen menm, mwen menm moun pa ka prank. Mwen menm moun pa ka Vini, vini, vini. Ou pa di moun pa ka prank ou. Ou pa di moun pa ka prank ou. Ou di, guys, li di m pa ka prank li. Oh, m pa ka prank li. Mwen pa ka prank li. Jodi a la, kisa m fè la? Kòman l rele? Di sa fò la, di sa fò la. Ok, kòm si an anglè se prank, an fransè se fas, ok. M fas. Ou pa fas mwen tou. Ou pa fas mwen. Ou pa fè m anyen. M prank ou. Mwen m prank ou. M prank ou la. Li, m prank ou. Di sa fò la. Di sa fò la. Li wont, li wont, li wont. M pa nan bagay sa non, m pa, wè m gentan nève wi. Li wont, m gentan nève. Li wont. M pa ladan, m gentan nève. Li wont. Ok, ok. M gentan nève. Tèt mwen tèlman gentan fè m mal la, m pa ka Moun pa ka prank li. Sa byen mache, sa byen mache. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Moun pa ka prank li. M ap pran. M ap pran, wè, m ap tèl, w a di m gen pou m fè w kriye. M ap pran, m ap pran. Moun pa ka prank li. Kisa m fè la? Bon, kamera konbyen devan non ou menm? Ou pa sispèk anyen? Ou pa prank mwen. Vin di, vin di, Bon, kamera kanpe devan non, vin di timoun yo kisa. Li pa fè m anyen, timoun. Li pa fè m anyen. Oh, bon, li pa fè m anyen. Bon, fache, li pa fè m anyen. Pa vre. Pa vre, li pa vre non, timoun, li pa vre. Li pa fè m anyen. Li pa fè m anyen. Ou fache. Bon, kamera devan non, ou pa sispèk anyen? Hein? Ou pa sispèk anyen? Pa kwè ladan. Timoun, li poko ka kwè ke m prank li toujou, non? Pa vre, retire m devan kamera. Gade, gade, gade. Li poko ka kwè. Li poko ka kwè m prank li. Wè, gade, gade, wè. Vini non. Vini, vini, vini. Li poko ka kwè m prank li. Hey, Mika! Non, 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 eh, pa vre. Tou prè de kamera. Gade, gade, konbyen minit li gen depi l ap rete la? Ou wè tout konbyen minit li dire? Lè l vini an, nou te gentan. Lè l vini an, li t ap sispèk ou. Oh, moun pa ka prank li. Wè, lè misye vin sou kamera, wè nou rele misye. Nou gentan konnen nou rele misye pou misye pa fè M pa kwè. sispèk. Wè. Okontrè, se manje m manje, m ap Wè, m gentan sispèk. Lè m wè misye vin sou kamera, m santi w ka sispèk. M santi w ka sispèk, wè m rele misye, misye vini, vini, vini. Love you cho. Cho. Al dèyè ti dlo pou li. Al dèyè ti dlo. Ne me touche pas. Al dèyè ti dlo pou li. Sa cho Lovely. Hein? Sa di sa konsa. Hein? M di l konsa, m di l konsa, pale l t ap pale avèk Chal avan, e ase di l te di Chal, jis li t ap ranje kabann li. Ou konnen aprè, ou konnen, non, ou konnen aprè, ou konnen aprè, nou t ap pale de Chal wi. Li gen rezon se konsa. M gentan nève la, m gentan nève pou m mouri la. Antouka, Lovely yo prank ou. Non, kilè w ap lage videyo a, Abdel? Hein? Kilè w ap lage videyo a? M ap lage l, ban m wè. Kilè w ap ba, ok. M ap lage l jodi ki jou? Jodi dimanch? M ap lage l madi. Ok. Mardi, tu vas être sur la channel de Adeline. Pa gen pwoblèm. Wè, jodi a, Adeline prank mwen. Bon, li poko konn sa m pare pou li, m gen pou m fè l kriye. Kriye, plere, plere. Ok, vin di timoun yo kòman w te santi w nan prank lan. Timoun. Kòman w te santi w nan ti tèt prank lan? M pa ban nou manti, wè nan ti tèt prank sa Adeline sot ban m nan la, m tèlman gentan swe pou m te ka kraze telefòn mwen. Wè la a, se moun nan ki t ap fè manti sa sou mwen an, se rele m ta pral rele la pou m dedouble, pou m transfòme sou li, wè la, gade m byen. Ah, rele w ta pral rele l la? Wi, ebyen se sa fè m al pran telefòn mwen an pou m ka dekonsantre l. Pou m ka Non, pou m ka dekonsantre l. Enhen. Epi m tèlman konfime sa m ap fè an, m al dèyè telefòn mwen pou m montre l mesaj yo. Ou pa t ka pa kwè. Ou pa t ka pa kwè. Ok guys, ti tèt. Adeline jou kite m met men sou ou. Ok guys, ti tèt prank sa se yon ti tèt prank espesyal pou nou menm, menm, menm ki renmen Lovely. Paske gon pakèt fan k ap plede di, oh m tèlman renmen Lovely, m tèlman renmen Lovely. Nou pral wè jan l ap swe nan ti prank sa. Ok? M gentan fè mal, wè m ap fè dekonpoze wi. Ok, bing bing bing, n ap rewè ankò nan yon lòt prank. Pwochèn fwa m pa konn kiyès m ap prank, sèlman ret veye.